Ou t ap pran pòz ou la. Sa w wè deja. M gen pou m voye w ale lakay ou. Men m ap kite w la toujou. Gen pou ban m yon bon sèvis la. Fòk w ban m bon sèvis la. Anvan m voye w ale. Kanpe ban m. Pral ban w yon bon sèvis. Jodi a m ap wè kanpe. Poze boulo la. Sa, se kòb mwen yo. M ap sere nan men w la. E kòb mwen yo. M fè konbyen ane ap peye inivèsite pou ou. Kounye a w di ou pa bezwen m, m tande w pral maye. Ki maye sa? Men avan w maye, toutotan m pa fout ou bwòs. M poko ap voye w lakay ou. M tande w pral maye. E si gen pou maye, se mwen menm pou maye avè w. Ou pa vle maye a la bwèl, mwen a la mal kanmenm w ap maye. Jan w vle w ap maye avè m. E pou fout fanm mwen. Kaka sa. Fanm la. Pa ke bèl bagay sa. M rele manman l pote plent pou li mwen menm. Non. Alo manman! Kijan w ye menm? E papa m, kijan papa m ye? A! Pwoblèm pitit. Depi lè w te vin la vandredi a, ou pa t jwenn Odeline. Odeline te pati. Li poko janm antre toujou non. Ata doktè li ansanm avè l la te vin mande pou li la, bon, mwen menm sa m konnen. M di l pa la. Manzè pa la. Ki sa? M te voye l pati mwen pou m al chache l. Pa betize avè m non manman. Kote m te voye Odeline? M pa t voye l mwen non. Si w te konnen pito w te desann ou te vin chache pitit ou a. Mwen menm. Ou p ap desann. M al chache. Ki kote m pral chache l la? M ale tande. Alè li ma al chache Odeline byennere leve l pati. Li dòmi deyò pou m al chache l, li poko janm antre toujou. E jodi lendi li poko janm antre toujou. Mwen menm m pi fou pase l. Mwen al regle afè m tande. Deja. Evre. M bouke la wi. M bouke la. Bwa dife ou fin touye m. M touye w, sa w wè deja? Ou fin touye m bwa dife. M bouke la wi. M bouke la wi. Gen m voye w ale wi. Men m poko voye w ale. Ti vant mwen ap fè m mal. Sa w wè deja? Oh, m bouke la. M bouke la wi. Kòman w wè bagay la? Mwen di ke bagay la pa bon. Sa k fè li pa bon? Tout anba ti vant mwen ap fè m mal. Konbyen ane m te fè ap peye inivèsite pou menm? M pa konnen. Ou pa konnen non. Lespri w nan men w, ou poko ka konnen bagay sa a? Ou wè? M pral voye w ale, ou konn sa k fè m pral voye w ale? Pou sè w la. Paske m wè sè w la, sè w la pa tankou non. Jan sè w la pale, li pa tankou. Men m fè sa, sa m ap fè w la m fè w li, se pou ou ak tout manman w. Paske nou pa ka fin manje kòb mwen, m fè konbyen tan ap peye inivèsite pou pou nou ap trete m de mawozo, ou ap trete m de nèg k ap sekle jaden. Ou pa t janm konnen se ak jaden yo menm. M fè w rive kote w ye a jounen jodi a. M tande w pral marye. Wè m pral voye w ale. Ou konn poukisa m pral voye w ale? Jis pou sè w la kapab wè w. Epi depi sè w la fin wè w, m pral fout tounen. Tout kote m ale, m al chache Rodeline, m pa ka jwenn li. M pa konn sa pou m fè ankò. Bon, men m konn sa m pral fè wi. M pral oblije leve Rodeline nan lapriyè. E sa pou m fè? Tout kote m ale, m pa ka jwenn tifi a. Rele nan telefòn, yo di yo pa wè l. Deplase ale kay zanmi l yo, yo pa wè manzè. Se sa pou m fè wi. Pou m leve manzè nan lapriyè. Bondye konn fè, Bondye ka fè tout bagay. Petèt Bondye a di yon mo pou mwen. Hey! Tout lide m di m se bwa dife k ap fè tifi a sòsyè. Wi, se li menm. Tout lide m di m sa. Se li menm k ap fè l sa. E vre wi. Menm si m konnen Odeline pa asèpte w pou mwen, fè sa pou mwen non Jezi. Sèl sèl sè a m gen, m pa gen lòt ankò non Seyè. Al chache l pou mwen kote l ye a non. Menm si m konnen kèk bagay mal ke l fè l ap peye Jezi. M konnen Seyè, ou p ap kite m wont Jezi. Pitit ou k ap sèvi w Seyè, m konnen. Jodi a m ap voye w lakay ou, men avan m voye w lakay ou, Wa monchè cheri sa ou pran la. Se ou pa janm konnen sa k te pase antre mwen avè w. Ou p ap janm gen konesans pou konnen èske ou te vin lakay mwen. M ap kite w fè stil sou mwen toujou. M deja konnen, ou p ap konnen si m te pran w vin kouche w la, lè w wè m toujou fè stil sou mwen. M ap voye w ale wi. M pral fè akoz de sè w la, pou sè w la wè w, apre m tounen pi rèd nan dèyè. Kanpe! Mwen t ale. Ban m chanje rad pou ou. Li fou. Ok. A cheve sa wè la m konnen, m pran la. Li p ap konnen anyen k te pase. Li p ap konnen ni si m te fè li vini la pou m drive li. E m santi la, lè li rive la santi li pa byen. Oubyen si se li tou ansent tou la, la santi ke li ansent. Ok. Semèn k ap vini, lè pou m sonje w, m pran w vin drive w la ankò. Ou kite frekan. Ou pa janm ranse avè jenn gason. Oh! Kote w te ye tifi? Oh, gad kòman fi a fè m sezi. M te la. Ki kote w te la? Ki kote? M te la, kòman? Ou te la? Depi avan yè w pati isit la w pa antre, w vin di m ou te la? Hein? An m te pati kanmenm. Ou pa. Tande l ap di li te pati kanmenm. Bon, men la ou di m pati. Epi tou, ou sòti ou antre avèk yon lòt rad. Ki kote, kote rad ki te sou ou a? Oh, m pran rad la m mete rad, oh, e pa la m rete? W ap di m te pati a, kote m t ale? Epi, men li kite telefòn li, mennaj li ap pede rele l, bon m pa konn kote, kote la, ki kote l ale paske lè li leve la, l pati, l dòmi deyò. Kòman m dòmi deyò a mezanmi? M konn dòmi deyò. Anndan kay la w te ye. Ah, m pa ka pale anpil paske m pa konprann ou menm ou menm. Kilè tèt ou kòmanse pati? Tèt mwen kòmanse pati. M pa ka nan pale anpil, m al fè yon ti kouche. Bon, jenn fanm nan antre li pa t la, m ap mande l ki kote l te ye, l ap di, tande sa l ap di m, l al fè yon ti kouche. Mezanmi, eeyy, mwen m pa ka kenbe bagay sa fò m rele manman l. Kòm manman l nan e menm bagay avè l, sitirèz menm jan avè l li ye menm bagay yo ye. Ma wè eseye rele m pote plent pou li, mwen menm. Bon m al achte sa m ta al achte. Tout m tèlman pa nòmal, tout kò m kraze, tout m santi m pa nòmal, tèt m ap fè m mal. Epi genlè m pa janm rele mennaj mwen tou. Pa konprann mwen non mwen menm. Ta sanble m tankou son moun ki pèdi bon sans mwen. Omwen si m te ka rele mennaj mwen jis. Alo? Bonswa baby, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Ah, ou konnen m la. Ah, telefòn m pa konnen, m pa t gen kontwòl telefòn nan, m jis pa t wè telefòn nan. Ebyen ok, m lakay lan wi, w a vin kote m? Dakò. Bye. Ay. Di m non, Odeline, ki kote w te ye? Kòman ki kote m te ye? Ki kote w te ye? Ou pati depi avan maten, ou dòmi deyò, chache w nan tout kwen isit m pa tande w. Rele matant mwen, mande matant mwen, yo di m yo pa wè w. Di m non, ki kote w te ye? Kòman ki kote m te ye? Oh! Bon mwen, m tande lè w ap di m pa t la, matant mwen jwenn mwen, m tande m pa t la. Kote m te ye? M te toujou la. Kòman kote m te ye a? Mwen m te janm pati mwen menm. Sa w ap di la? Mwen m pa t al pyès kote, mwen m te toujou la avè nou, mwen m pa konnen si m pati, m pa konnen m pati, mwen menm paske mwen m wè m la, m la ansanm avè nou. Ou pati depi vandredi, jodi ki jou? Jodi lendi. Sa w di m la? Wi. Bon, tèt chaje. Mwen m pa konn si m pati mwen menm. Bon. Mwen m konnen m la mwen menm, m pa konnen si m pati. Ou pa konn si w pati, ou konnen w la. Non, mwen m konnen m la avè nou. Sa w di konsa? Wi, mwen m konnen m la avè nou. Hey. An m te pati m fè yon bann jou deyò. Ou pati fè yon bann jou deyò? Depi vandredi ou pati wi. Jodi ki jou? Jodi lendi wi. Bon, m sezi. Non, bagay sa m pa ka kenbe pou kò m. An m te pati m fè yon bann jou deyò. Fò m rele manman m pou m esplike manman m. Sa vle di ou pa t janm wè m menm menm? M pa t janm wè w. Rele matant mwen, matant mwen di m li pa wè w. Rele, al kote w bò Nidji, Nidji di m li pa wè w. Oh, m bouke mache isit. Bon mwen m konnen m la mwen menm, mwen m konnen m la, mwen m pa konn si m pati mwen menm. Ah, istwa sa twòp pou mwen mezanmi, n ap fè tèt mwen pati pi mal ke jan l ye a, paske mwen m pa konprann, m pa konnen m pati, sèlman m santi m pa konprann mwen, sèlman m santi kò m kraze, m pa nòmal, sèlman sa m genyen, mwen m pa konnen si m pati mwen menm, mwen m konnen m chita la avè nou. Ou chita la avè nou? Si e tèt ou k pa la, m dèyè. Lè w pran bon sans ou, m a vin kote w, vin pale avè w. Pito w fè sa vre, pase mwen, pou mwen, mwen dan levid w ap pale, pase mwen m pa konnen m te pati mwen menm. Ah. M sonje fanm nan wi. Fanm nan konn ban m bon sèvis, m te voye li al wè sè li an. Kounye a moman rive pou m tounen chache fanm nan ankò wi. Dja m gen espri fanm nan nan men m. Ak 3 bon cheve sa wè m te pran nan men manzè a. Manzè pa fouti konnen sa k pase. Lè l rive, li p ap fouti esplike sè li an kisa k pase. E li p ap konnen kibò li te ye. E pou manzè kite. M tande manzè di li gen yon doktè li pral marye. Enben doktè sa, se ras mwen pou pran. Se ras baf mwen pou pran. Bon, sa m pral fè la? M pral tounen voye chache manzè ankò. Chèche m voye chache manzè, manzè vini menm. M gon vye bwa kochon la, m pral pran, m pral pase sou manzè ankò menm. Pou manzè kite frekan. Lè yon jenn gason nan lari, yon jenn gason fòse redi pou ou, se pou w gade sa fò. M pa ka fè tout tan sa ap redi pou ou. Pou se lòt nèg ki pral rejwi. Ebyen mwen menm bwa dife. Sou fyèl mwen pou ta pase. Sou fyèl mwen pou pase. M pou al nan badji m. M pa ta fè manzè mal non. Se paske manzè imilye m. M fè 4 an ap peye inivèsite pou ou. Epi lè w wè m ou di w pa bezwen m. Malgre m bay kont manman w. M pale a manman w. Manman w menm ap pran bouch li di. Manman w di kibò li ta pral avè m. E ni manman w pa konnen se mwen ki peye inivèsite pou ou. Ebyen mwen menm. Bwa dife. M ap fè w kite frekan. M pral nan badji m pou ou. M pral tounen chèche w ankò. E chèche m. Voye m voye chèche w la, li p ap dous pou ou ankò piti.